Donk apati de lè m pa majistra a, y ap genyen pou fè sa yo rele tantativ. E jodi a m ap pwofite nan mikwo nou pou m di nou, genyen moun ki di demen y ap vann tè nan vilaj la. Donk pou listwa e pou laverite, nou menm nou te fè entèvansyon nan sans kote ke vilaj la te fèt pou ti malere, jodi a se gran nèg k ap benefisye vilaj la. Kay yo vann, kay yo ap vann 500 mil dola aktyèlman. E answit yon moun pou peye yon ane ou bezwen bay 200 mil goud. Men, menm tè ka kote yo ka fè kay yo, yon seri de kote ki pa t konstwi, enben tout moun sa yo ap rantre yo anndan di se tè a yo li ye. Donk mwen menm an bon jesyonè de byen de la commune Wanament, gon bann moun se lwe y ap lwe nan vilaj la. M te wè l de bon, de bon ton. Pou m te pèmèt moun nan genyen tè ka kote l la li menm l ap bare a, m t al entèvni pou m di kanpe tout va k ap fèt sou tè akote yo, pou pèmèt aske lòt moun ki pa t benefisye, yo menm yo rive benefisye pou ke nou pale de jistis e ekite. Sa pa fèt sou baz zanmitay, majistra? E li kapab fèt wi, sou baz zanmitay. Si Guillaumet te nan vilaj la, li t ap lwe. Epi gen yon espas akote l, m ranpli lòt fòmalite de dwa pou m di l konstwi ladan, li ka zanmi m tou. Men konbyen moun tou m pa rekonèt? Epi jodi a, m di, m ranpli fòmalite pou m di yo konstwi la, sispann lwe nan men moun ki te pran kay yo kòm malere, epi jodi a, k ap fè sa yo rele milyon avèk moun yo. Yon ti presizyon, èske moun yo ki gen kay la, tè ki rete vid yo, se pou yo l ye? E pa gen yon moun ki genyen dwa sou espas vid yo. Pou listwa e pou laverite, se 108 mèt kare moun nan genyen kòm teren. 108 mèt kare moun nan genyen pou kòm teren. E ti kay yo bati sou 42 mèt kare. Sa vle di moun nan gen 108 mèt kare total, epi kay la, kay la bati sou 42 mèt kare. Men mwen gen majistra ki make stop wi majis. Donk, lè w pran moun 3 fwa ki pa, ki pa gen chans menm li yon bon ti malis. Se nòmal wi. Paske majistra ki make stop la. Ki majistra? Si l te li. Majistra ki t al make stop la. Si l te li nan ti malis. Stop Oselit. Ah, ok. Stop Oselit. Si l te konnen sa lwa sou kolektivite di, ki wòl on mè prensipal, li menm li pa t ap tante make. E se bagay sa yo fè Wanament pèdi anpil avantaj li te ka jwenn. Paske se majistra asesè sitou Wanament ki toujou pa vle kolabore pou le devlòpman de Wanament. Jodi a m pa ka pale pou m di katèl majistra a te fè anyen Wanament, men m ap toujou pale pou m di Deme te fè. Konsa w lage majistra? Wi. M pa te janm gen yonn ki te kolabore avè m pou m te menm ranmase yon pil fatra Wanament. Menm lajan pil fatra a, si ta rive, si ta rive nan men yo, se nan men m rive, t ap goumen avè m pou yo pran l. Alò, w t ap pale de bagay ti malis, sa w te vle di? Ti malis nan zafè lekòl. Paske lè w tande yon nèg pa ka ekri non l, yon bon fanm pa ka ekri non l, li rive majistra. Moun ki pa te gen anyen, ki pa te gen anyen menm, di pwen de vi ekonomik, ki rive majistra. Se nòmal, mèri a se yon chwal mouri, fò yo ta goumen, fò yo ta goumen pou yo pran gwo moso pou fè wè yo. Donk jodi a se bagay sa a. Y ap fè mwen m ap di yon moun sa tout bon. Jou jwenn, si nou jwenn yon moun nan vilaj la, ki di te mete pran yon goud nan men yo pou te di yo konstwi nan espas sa a, ki rele espas a Leta, e se teren kote ke gen kay ki pa t konstwi. Nan 182 a, e 167 ki la. Ebyen, espas sa yo rete vid. Jodi a, demen di, fò ka gen 15 moun ki rive benefisye yo, e se sera jistis. Majistra, ki repons ou gen pou moun ki fè kwè nan kad ouvèti wout ou t ap fè yo, ou te fè l nan yon baz denterè, sa vle di, e se lajan ou pran nan men moun sa yo, e se de moun tou ou te vle mete tè ki nan zòn rekile yo an valè? Ki repons ou gen a moun sa yo? Yon moun ki di se lajan m pran nan men moun oubyen se enterè pèsonèl. Donk, premyè fwa yon moun wè enterè pèsonèl, anpi tout moun bat bravo pou li, pa aksyon ke l fè, menm si li gen enterè pèsonèl. Si pa t gen enterè pèsonèl tou, enben mwen m rete kòm, m ap rete kòm chanpyon, chanpyon e chanpyon ankò. Paske si Wanament te konn gen majistra, tout bon, ki te konn aji jan m aji la, Wanament pa t ap nan nivo sa. Yo gen nèg ki di, demen se nèg ki pi bèt ki pase nan mèri de Wanament. Men monchè, jodi a, m ap chèche tout moun bèt yo, depi yo ka poze aksyon. Paske se aksyon an k ap fè m konnen moun nan pa bèt. Ou konprann? M p ap inyore, gen yon non yo site. Gen yon non yo site Wanament anvan m te majistra. Gen yon non yo site, m pa vle site non an, pa egzanp. Gen yon non m te jwenn yo ap site. M pa konnen misye, majistra sa se yon nèg ki te fè gwo klas. Kòm modèl. Wi, m tande yo te site non li, ou konprann. Men menm si mwen m vini m efase l. Men yo di, yo pa te pale de ekriti ni tèlman lèkti, non. Yo pa t pale de ni ekriti, yo pa pale ni kote li te fè gwo, gwo klas, ou konprann? Men gen ti aksyon li te konn fè, moun yo te refere, li te konsidere kòm yon referans. E lè m t ap kandida, m te vle misye te kandida ansanm avè m. Men piske misye se nèg ki renmen, m tande gen pati politik, li te tèlman adere a pati a, donk ou wè menm pati a pa te fè chwa li menm, paske li te ka, li te gen moun ki te kandida nan pati a. Li te ka, ou te ka jwenn yon moun mete akote l. Men li pa t jwenn. Alòske mwen pati kote li t ap kandida, yo te vle m, mwen pa te gen yon pati politik pa t bezwen m. Paske popilarite m nan se mwen ki konstwi l. E sa fè jodi a m ap rann mwen popilè, popilè, popilè. La grann choz m pa kandida, m p ap kandida. Ki sa w ap di tout moun jodi a nan kad entèvansyon w fè jodi a la, nan kad ouvèti wout ou t ap fè yo, moun yo kòmanse ap retounen mete kloti? Donk mwen menm, m pa ka, m p ap voye pinga kounye a, paske m tande plizyè non site k ap vin kòm majistra. Piske, poukisa m pa ka voye pinga kounye a, m p ap goumen pou m rete nan meri de Wanament. Yon nèg pa ka di gon moun ke m ba l ide pou m rete nan meri de Wanament. M pa gon moun ke m ap pale avè l menm yon jou pou m di m ta renmen rete nan meri de Wanament. Paske être maire se desepsyon. Kèlkeswa nèg ki majistra nan peyi a, li pa di w se desepsyon li ye. Paske pa gon leta santral k ap travay pou chanje Ayiti. E kèlkeswa lè w pral fè aksyon, se menm leta santral la ki ka kondane w menm pa rapò a aksyon w yo. E sesi, m te rive lènman Jovenel, lènman Wawa, lènman tout nèg te chèf nan depatman an, nan peyi an jeneral. Paske aksyon m yo se aksyon totalitè, aksyon kote ke, aksyon de fòs. Piske se aksyon de fòs yo te ye, yo menm ki ap bezwen moun pou vote yo, yo te wè m de movè èy, yo te wè m t ap fè yo pèdi moun. Men aksyon yo san dout, jodi a lè m rantre anndan site yo, moun yo kontan pou yo wè Deme, moun yo kontan pou yo di Deme ki fè sa a. Donk mwen menm, pou glwa pa m, m p ap janm goumen pou m fè, pou m eseye fè sa m pa t dwe fè, e pou m fè sa.